Depi kilè w priye? Depi kilè w pase yon tan nan prezans Bondye? Ou pa wè w dekonekte de Bondye nèt ou menm? Depi kilè w kenbe Bib nan men w li? Ou distrè. Depi lè w dekonekte de Bondye, ou pa wè w pèdi lapè w, ou pèdi lajwa w. Tout tan se dlo nan je. Ou sonje jan w te konn priye anpil? Depi w leve kounye a se telefòn ou manyen. Depi w leve se telefòn ou pran. Gen de dimansyon espirityèl ou pap janm konn nan Bondye si w pa priye. Yon vi kretyèn, li egzije yon vi de priyè. Yon vi de priyè. 24 sur 24, yon vi de priyè. Ou oblije konekte ak Bondye. Depi w dekonekte de Bondye, ou pèdi lapè, ou pèdi gou pou viv. Depi kilè w rantre nan prezans Bondye? Depi kilè w jene? Depi kilè? Ou menm menm, avè w m ap pale, depi kilè w priye? Tout tan w nan telefòn nan la. Gen de lè fò w depoze telefòn nan pou al priye. Ou pa ka depi w leve se telefòn nan w pran, depoze l al priye, priye. Lapriyè li mennen revèy. Lapriyè mennen yon vi de kominyon. Lapriyè mennen pwisans, lapriyè mennen enpak. Depi kilè w santi prezans Bondye? Ou pa santi prezans Bondye ekate w? Ou pa santi anndan w gon tristès paske Bondye lwen w? Ou manke priye. Ou pa priye ankò. Lontan ou te konn priye. Lontan ou te konn pase tan nan prezans Bondye. Kounye a ou pa pase tan nan prezans Bondye ankò. Lè w al legliz se blag w al bay. Menm yon bon adorasyon serye ou pa janm pran lè w al legliz la ou distrè, ou lwen lespri w lwen, ou dekonekte de sous ou, dekonekte de Bondye. Jan w te konn priye lontan. Ou te konn leve bonè pou priye. Ou te konn ap fè priyè minwi, ou te konn priye, ou chèche prezans Bondye, men kounye a ou distrè. Ou pa wè jan lavi w vin ye kounye a, ou santi w twouble tout tan. Se yon pwoblèm prezans Bondye ou genyen. Wè ou menm, ou pa ka viv lwen prezans Bondye. Retounen nan dimansyon de priyè ankò. Depoze telefòn nan yon kote. Lè telefòn nan gen tan l, men gen de lè se pou priye. Fèmen tèt ou nan chanm ou pandan 2, 3, 4 èdtan, priye. Priye. Pandan 2, 3, 4 èdtan, priye, pale ak Bondye, li Bib, pase tan nan prezans Bondye. Tout tan se telefòn nan nan men w, gen de lè depoze l pou w ka manyen Bib la. Gen de lè depoze l pou al lapriyè. Bib la pa janm jwenn moun manyen l, ou kite Bib la yon kote. Ou pa janm pale ak Bondye, ou pa janm priye. Kilè w ap rantre? Kilè w ap viv Bondye nan lòt dimansyon? Bondye mande w pou priye. Tande, Bondye mande w pou retounen avèk menm vi de priyè w te gen an. Ou pèdi vi de priyè w lontan. Retounen avèk vi de priyè w. Ou pèdi vi de priyè w lontan. Bondye mande w pou chèche prezans li. Lontan ou te nan prezans li, lontan ou te konn priye, men ou pa priye ankò. Bondye mande w sa. Mande Bondye ke l ba w fòs pou chèche prezans li. Ou menm ki pa gen apeti pou priye ankò, ke Bondye ba w apeti de priyè. Ke Bondye ba w apeti de priyè. Ke Bondye ba w yon piki de priyè. Yon piki ki pa ka pèmèt ou kanpe nan prezans li pandan dezè. Ke Bondye ba w yon lòt dimansyon de priyè ankò. Alelouya. Ke Bondye retounen avèk lespri w. Ou menm ki te pèdi konsekrasyon, ke Bondye retounen ak nivo de konsekrasyon w ankò. Ou menm ki te konn priye anpil lontan, ki pa ka priye ankò, ke Bondye retounen avèk dimansyon de priyè w ankò. Ke Bondye reyanime lespri nan lavi w. Ke Bondye ogmante dife a.